Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte m. Bebe m yo tanpri ede m grandi chanèl Ado tout ti detay lan. Pi devan n ap konn rezon an. Gen plizyè rezon ki fè mwen kreye chanèl YouTube sa. Kote m soti p ap kondane m. Mwen te vin andeyò lakay mwen la. Mwen al vizite Mall Sen Nikola. E pa al vizite non, m al lakay mwen paske li difisil pou m vin Bonbadopolis pou m pa ale lakay mwen. Paradi Nòdwès lan difisil pou m pa al manje bon pwason. Tou dènyeman la m te wè videyo kote m t al achte pwason. M t al bay. Yo di ke li difisil pou m pa al manje bon pwason la. Ok, se lakay mwen. Kote m soti p ap kondane m. Paske menm ke ou wè w ale lwen, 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 ou vizite nenpòt peyi, lakay rete lakay. Sitou pou bitasyon yo, nou p ap bliye yo, menm ke n ta wè, ok, nou vwayaje, men bitasyon lakay nou, li rele se pa nou. E nou pa ka bliye li. Ya, se lakay nou, paske sou nenpòt fòm, nou pa ka abandone l. M se ti fanm Nòdwès, e m fyè de kote m soti. Apre ti lanmè sa, m deside al lakay grann mwen ansanm avèk ti fi m nan, ann rete swiv. Ou ka al kay grann mwen pou kont ou? Wi. Ou konn ale pou kont ou? Ki bò? Kay grann mwen. Wi. Ou pa pè raje a? Lannwit m pa ka ale. Sa k fè w pa ka al lannwit? Pè. Sa k fè w pè? M pa vle pou dyab manje. Kote ou wè dyab sa, Ana? Ana? Kot dyab sa a ye? Kot dyab sa a ye? Sa k di w lannwit konn gen dyab? Kòman ou fè konn lannwit konn gen dyab? Ou konn mache lannwit? Èske ou ka al kay grann mwen pou kont ou? Lè l pa lannwit? Ou pa ka al non. M pa konnen, djondjon mawon, m pa konnen. Yo pa bon djondjon non, ann ale. Moute mòn nan. Ann al nan gran lakou. Sa k di w sa? Non. Ki lè w pral sou Facebook la, Djouna? Ki lè w pral sou Facebook la? Ou achte telefòn nan deja? Ou achte telefòn nan deja? Kanpe byen. Kounya. Ah, e dwat la la. Bon. M bay vag, m oblije fè videyo. Myann. Kanpe non. Oh, mezanmi. Ok, ann rekonèt yon ti kal nan fanmi ansanm avè m. Sa se tati mwen, de tati m. Sa se de tati mwen, ok, matant mwen. Fanmi an gen bèl moun, san djòlè, san djòlè, fanmi an gen bèl moun. Sa se grann mwen k ap kale limenna l. Li panse se yon limenna l ye. Ok, sa se Ado avèk grann li. Ok, grann mwen toujou. Ann pa tann lè yo mouri pou nou di yo enpòtan nan vi nou. Men ann ba yo love la. Se pitit fi m ke m renmen anpil. Yo al kay granma ansanm avè m. Ana cheri mwen, doudou an mwen. Jan ke m toujou di l la, ann pa tann se lè yo pa la ankò pou n di jan nou renmen yo. La mwen antoure nan mitan de matant mwen. Se matant mwen avèk yon lòt kouzen m. Nou pa gen lajan, men antre nou gen lanmou. Ok, pa gen lajan, men antre nou gen lanmou. Ok, sa se yon lòt ti kouzen m. Okontrè, avwe m ap di sa, m di grann mwen, nou wè, sa pa menm yon ti echantiyon nan pitit a pitit. Ay sa k te la yo, bagay nan lakou a pandan m te vin parèt. M di grann mwen, Èske w ap ka jwenn chodyè pou ban nou tout manje? Pitit a pitit, pitit a pitit ki fè pitit. Ann pran egzanp mwen, m se yon pitit a pitit, men m gentan fè pitit. E gen lòt ki fè pitit ki tan pi gran ke pitit pa m. E m pa premye pitit a pitit. Nou konprann? Sa se grann bò kot papa m, sètadi ke manman papa m. Ann pa tann lè yo mouri pou nou di ke yo enpòtan pou nou. Nou te renmen yo. Mwen, m renmen tout fanmi m jan ke yo renmen m nan. M toujou di yon moun sa, m soti nan yon fanmi malere, malerèz, men nou rich an lanmou. 50 goud youn se 50 goud lòt. Nou youn renmen lòt, nou youn sansib pou lòt. Sa k fè dèfwa ou mèt wè ke m pa janm vini andeyò, men lè m resi vini an, mwen pa anvi tounen lakay mwen bak. Ok? Yo se tout pou mwen. La, foto sa se granpapa m avèk mwen menm avèk grann mwen. Nou wè jan granpapa m jèn, sof ke cheve an ki blanch. Granpapa m avèk grann mwen sot fete 52 zan maryaj. Ok, malgre kounye a nèg la e pou mwen li ye, sa grann mwen pa ta renmen lè m di a. M di mwen gen nèg la nan men m kounye a. 52 zan maryaj, grann mwen sot fete avèk granpapa m. Malgre pa gen sa yo ankò. San kontwole tan renmen, malgre kounye a se renmen jodi kite demen, ok. Granpapa m fin blanchi, mwen menm ke l fin blanchi, li menm avèk grann mwen toujou gen lanmou antre yo. Okontrè, avè m di grann mwen, m poko janm tande kote w avèk granpapa m ap pale fò non. Granpapa m di, e l ap pale, mwen k p ap reponn li. Mwen twò grann mwen ap kraze brize, granpapa m p ap reponn. Antoulèka, m p ap tann lè yo pa la pou m di ke mwen renmen yo anpil.